Gade non zanmi m, si w pa vle kòmanse de zewo, ou p ap janm ka rive nan 100. Paske mwen te kwè lè w te lekòl, lè yo t ap aprann ou konte, mwen te kwè pa nenpòt chif ou vle rive a, ou kòmanse de zewo anvan. Paske ou pa ka neglije zewo a. Ou pral nan 1 milyon, ou kòmanse de zewo. Zewo a ou pa ka pa site l. E de menm pou yon biznis, ou vle kòmanse yon biznis, biznis lan ou dwe kòmanse de zewo. De zewo a kòman ak sa w genyen an. Paske si w di ou pral fè yon biznis, biznis lan pral koute w 10 000 reyais. Ou menm ki nan Brezil la, w ap tann se lè w gen 10 000 reyais an plen pou w kòmanse biznis lan. Pandansetan, ou pa gentan mete nan may ou pou w kòmanse biznis lan avèk 200 ki nan men w lan, avèk 150 ki nan men w lan. Ou p ap janm kòmanse biznis lan, zanmi m. Oke? Sa di se kòmanse ak sa k nan men w lan jis ou rive nan tarif ke w vle rive a. Èske w konprann? Paske biznis se konsa li fonksyone. Konprann? Ou gen pwojè pou vann on Nike. Sa ka rive ou poko gen opòtinite pou achte yon impresora konsa, tèrmik, ou kapab kòmanse avèk sa. Paske se avèk youn konsa mwen kòmanse. Ok, mwen te kòmanse, se pa sa, m te gon lòt pi ansyen. Ok, epi w ap bezwen sa, yon laptop. Sa pral depan. Apre, si w vin gen opòtinite pou achte yon impresora térmica konsa la, ou kapab achte youn pou biznis ou an kapab pi resan. Ok, nan pati Mercadoria, kisa l ye? Ou achte pwodui w, zanmi m. Chak ti kòb ou gen nan men w, ou achte pwodui, ou fè stock ou anndan lakay ou. M pa konn si w konprann non. Ou pran pwodui yo grenn pa grenn. Ok zanmi m. Ou pran pwodui yo grenn pa grenn pou kòmanse fè stock pa w la. Èske w konprann? Pandan ou gen yon kantite pwodui ki stoke anndan lakay ou, epi ou genyen ke w achte ki gen pou vini, èske w konprann? Sa w achte ki gen pou vini, telefòn nan soti pou l ban m pwoblèm. Èske nou konprann? Ou genyen ki nan wout k ap vini. Ok, nou wè radyo a la, li fèmen pou kò l. Epi ou gen pwodui ki gentan estoke, ki prepare pou voye al. Èske nou wè? Kounye a la, ou gentan fè kòmansman an, paske fòk ou kòmanse. Mwen si w konprann, non? Si w pa kòmanse, p ap gen fen. Pa gon fim w ap gade, li mèt ou nenpòt sa w ap gade a, li gon kòmansman jis nan fen. Sa vle di, m konseye w jodi a menm zanmi m, ou menm k ap viv Brezil, ou santi w fatige nan afè bagay kanè siyen, sesi sela, sesi sela lòt bò, ou bezwen fè premye pa a. Èske w konprann? Premye pa ou pa ka pa fè l. Se kòmanse ak sa k nan men w lan. Pa tann se lè w gen milyon. Kòmanse ak sa k nan men w lan zanmi m. Menm jan m toujou di nou, mwen te kòmanse vann nan lari Brezil avèk 200 reyais. M pa konn si w konprann non. Paske stòk la, ou fè l pou kò w. M pa konn si w konprann non. Stòk la, ou pa bezwen fè se lè ou gen yon kontrelè vin de, non, kòmanse ak sa w genyen an. Sa pral depann de ki pwodui ou kòmanse a. Epi pou biznis lan kòmanse ap fonksyone. Dakò? Premye pa, ou bezwen yon laptop, yon enpresè ou kapab ansyen sa. Depi se ansyen sa w ap fonksyone, w ap bezwen yon laptop. Imajine w ti materyèl sa, ou genlè poko gen yon laptop, l ap fonksyone avèk telefòn nan. Sa se pou ou menm ki vle fè biznis online, se meyè konsèy m te ka ba ou. Ou vle kòmanse yon biznis, men ou poko plen, ou pa gen yon milyon riyais nan men w, se online li ye, ok? Online la, pa gen asòti de la. Dakò zanmi m? Biznis online la, tout fason w ap wè, ou p ap regrèt lè w te kòmanse ak sa w genyen an, ou pa pral nan peye alougè, ou pa pral nan peye yon pakèt bagay, se jis fè kòmansman zanmi m. Ok? Kouri kòmanse ak sa k gen nan men w lan, aprè w a ban m rezilta. Dakò?